Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Kòman tout bagay ye pou nou? Di m sa k ap fèt, di m sa k ap fèt, di m sa k ap fèt menm menm menm. M anvi konnen jodi a sa k ap fèt. Avan m ale pi lwen m ap mande nou renmen videyo sa, pataje l avèk zanmi avèk fanmi nou yo, epi lage yon ti kòmantè pou mwen. Di m kòman nou apresye m, kòman nou apresye travay k ap fèt lan. So, videyo jodi a, li se yon kesyon repons avèk yon enkoni. Kesyon yo avèk yon enkoni k ap poze m kesyon yo e repons yo se mwen menm ki pral reponn. Nou p ap konnen enkoni an, sèlman n ap tande enkoni an k ap pale. M ap retounen pou m vin prezante nou Q and A an. Premyè kesyon mwen genyen pou ou jodi an, se ki vrè non ou? Vrè non mwen se Sherline Kercy. Dezyèm kesyon mwen genyen pou ou, se èske ou gen mennaj e ki kote mennaj ou rete? Wi, mwen gen mennaj, mennaj mwen Ayiti. Twazyèm kesyon mwen genyen pou ou, ki mo ou genyen pou fanatik ou yo? Mo mwen genyen pou tout moun k ap swiv mwen yo, mwen vle di nou mwen renmen nou tout e pa dekouraje e Mwen konseye nou toujou rete la avèk mwen. Katriyèm kesyon mwen gen pou ou se kisa w ap di tout moun? M ap di nou tout, pataje chanèl lan pou nou ka ede m grandi paske ansanm nou fò, mwen sèl mwen m pap ka rive san nou menm. Senkyèm kesyon mwen gen pou ou, èske ou gen pitit? Non, mwen pa gen pitit. Sizyèm kesyon mwen gen pou ou, ki pi gwo anvi ou? Pi gwo anvi mwen, mwen ta renmen pou m ap viv byen yon lè, pou m posede tout sa ke m ta anvi genyen, e pou m toujou kenbe pye Bondye, pou m pa janm lage sa. Pou m toujou kenbe rèd pa moli lakay Bondye. Setyèm kesyon mwen gen pou ou. Ki moman nan vi ou ki te pi tris pou ou? Moman ki te fè m pi tris nan vi m, se moman mwen te pèdi manman m. Sa se yon pi gwo defèt nan lavi m, yon pi gwo pèn, yon pi gwo soufrans mwen te genyen nan lavi m jiskaprezan. E m pa konnen pou ki lè, pou ki tan tristès lan ap soti andedan m. Uityèm kesyon mwen gen pou ou, kijan ou ta renmen viv yon lè? Jan mwen ta swete ye yon lè, mwen ta swete yon lè pou m pwospere, pou m alèz, pou m viv byen, sitou avèk Jezi bò kote m, tout kote m fè. Nevyèm kesyon mwen gen pou ou, ki moman nan vi ou ou te pi kontan? Moman mwen te pi kontan nan lavi m, se moman mwen t ap gradye nan inivèsite pou premye fwa, e dezyèm moman ankò ki te fè m pi kontan toujou, se lè mwen t ap kite peyi mwen Ayiti pou m te vini nan yon lòt peyi. Sa se de moman sa yo ki te pi fè m kontan nan lavi m. Dizyèm kesyon mwen gen pou ou, konbyen pitit ou ta renmen genyen? Antou, mwen ta renmen genyen 4 pitit. 2 pitit fi, 2 pitit gason. Si Bondye fè m kado. Si Bondye ban mwen, paske se li menm ki pou ban mwen. Onzyèm kesyon mwen genyen pou ou, kisa ou ta anvi posede yon lè? Sa mwen ta anvi genyen? Deja mwen gentan gen Bondye, mwen ta renmen aprè pou m genyen fanmi mwen, mari m, pitit mwen, pou m genyen kay pèsonèl pa m, machin mwen pèsonèl pa m, ke san se pa bagay kredi. Mwen ta renmen pou m viv yon vi ki pi miyò. Douzyèm kesyon mwen genyen pou ou, ki pi gwo objektif ou? Pi gwo objektif mwen, mwen ta renmen pou m antre lekòl, fini kolèj, fini inivèsite, pran yon mastè degre nan yon bagay pou m itil fanmi m, pou m itil tèt pa m, pou m pwospere avèk objektif mwen, pou m avanse pou pi devan. Trèzyèm kesyon mwen genyen pou ou, konbyen sè ou genyen? Mwen genyen yon sèl sè ki se Kerline. Mwen menm se Sherline, li menm li se Kerline. Mwen gen yon sèl sè. Katòzyèm kesyon mwen genyen pou ou, konbyen frè ou genyen? Mwen genyen 3 frè. Mwen genyen 3 ti frè. Mwen pi gran pase yo. Kenzyèm kesyon mwen gen pou ou, ki kote w ap viv? M ap viv Miami. Sezyèm kesyon mwen gen pou ou, konbyen tan ou genyen kote w ap viv la? Mwen genyen 2 zan. Mèsi paske ou te ap tande m. Mèsi e pou repons ou yo. pou dezyèm pati entèvyou a trè byento. Se te yon entèvyouwè enkoni. So, mwen espere nou te enjoy ti kesyon repons lan ansanm avèk mwen. Si nou vle yon pati 2, nou ka kòmante anba videyo an, nou ka poze m nenpòt kesyon ki p ap deranje m, epi m ap tout sa nou ta renmen konnen de mwen, nou ka poze m yo anba videyo an, epi m ap ban nou repons de yo. So, mwen di nou mèsi yon lòt fwa pou yon lòt videyo. Bye!